sa nan baz nèt non menm. Pa janm wè Kael nan baz non. Pa ka konprann sa k ap pase konsa non menm. Misye genlè pa gen tan. Si m konnen nèt se yon grenn minit tan misye ap rive nan baz kanmenm. Pa ka ret chita ou pa fè anyen pou di peyi pa ofri w anyen menm. Pase Bondye di ede m ma ede w. Mwen menm nèt se yon grenn minit tan misye ap pase nan baz. M ap espere tann misye nan baz. Oh, bay negosye Les. Kael sa k gen menm? Apa nou apa? Sa k ap pase konsa menm? Ou pa ka wè m ou menm? Ou konnen sa vre. M te di w sa monchè, tank pa gen aktivite ou pa bay tan. M te di w li mèt se yon grenn minit tan sèlman m genyen n ap wè. Wi ou te di sa, ou te di sa monchè. Apre sa, sa k genyen? M pa konnen non. Sa w pote de nouvo la menm, paske m toujou konnen w gen bon yo. Ah monchè, ou konn sa, ou konn Kael pa janm pa gen nouvo. Wi men. M gen yon pakèt new pwojè pou ou. Bon yo, monchè. Sa k gen menm? Monchè, m gen 3 pwojè la. Ok. Pwojè m genyen, se gen yon konkou nan youn, epi lòt 2 pwojè yo, se w ap di m mwen m avè w kiyès ki pi jèn. Ah monchè Kael, monchè, pa di sa monchè. Ou konnen JLS se nèg lari l ye monchè. Mwen pi jènjan monchè. Ou pi jènjan. Mesye Kael monchè. Bon JLS, depi lontan, depi nou ti katkat, pou wotè nou ye a nou zanmi. Nou zanmi. Èske ou pa vle pou nou, pou zanmi sa a kraze? Non monchè, relasyon pa m pa ka kraze mwen avè w monchè. Li p ap kraze? Non monchè. Men pou ki rezon k fè bagay ki rele verite a, sa pa pase lakay ou menm? Verite Kael monchè, mesye men. On nèg tankou m ou panse m pa gen verite lakay mwen? JLS, menm si verite blese w, konnen w dwe bay verite? Wi, wi, kote bagay la ye la m mete l monchè. Bagay ki rele verite a pa fèt pou ou. Non monchè. Sa vle di, mwen avè w ou pi jènjan pase m. Pi jènjan pase w monchè. Oh, JLS nèg lari monchè. Sa fè 1. Ok. N ap pati pou 2. Ok. Mwen menm avè w. Kiyès ou panse ki gen plis may ki ka blow yon lòt pi fasil nan lari? Oh, ah monchè Kael monchè. JLS wi menn, nèg lari menn, pitit lari menn. Sa vle di tout bagay yo se ou ki ka fè yo. Ah monchè Kael monchè. Sa fè 2. Yeah, m ap tann yo monchè. Dènye pwojè nou gen an se yon konkou. M te di w sa deja? Ok wi, ou te di sa bro. Mwen menm avè w. Kiyès ou panse ki pi ka poste? Ah monchè Kael monchè gade. Men JLS wi menn. Mesye menn. Ah monchè Kael monchè. Oh nèg lari tout tan wi menn. Sa vle di ou pi ka poste pase m. Ah monchè pi byen kanpe monchè. Pi fre pase w monchè. Sa di ou menm JLS, bagay ki rele verite a li pa fèt pou ou. E pa vre monchè. E verite m ap pale la wi menn. Kòm nou pa nan diskisyon. Mwen m pa ka fè diskisyon avè w. Ok. N ap ret tann yon moun k ap pase la. Kòm ou di se ou ki pi ka poste, n ap tann fòk gen moun pase. Enben fòk n ap ret tann moun k ap pase. N ap fè yon moun fè konkou a pou nou. Enben ret poze. Kòm ou di se ou ki konn poste. Wi. Enben nenpòt moun k ap vin la ou menm k ap kanpe l wi. Enben n ap ret tann yon moun k ap pase. Pa gen pwoblèm. Enben ok. Oh, baz. Sa k gen ti mesye? Sa k gen zanmi m? Anfòm. Depi w ap vini la ou tande bri nou ap fè yon diskisyon la. Monchè, se yon nan yon konkou m ye avèk misye la. Sa di, n ap poste, epi pou di kiyès ki pi byen konn, ki pi byen poste. Mwen avè misye. Mwen mesye, a nou mwen kiyès ki ka bay. Pa gen pwoblèm. Kote verite a la m mete l mwen. Mwen a misye, ki nèg ou wè pi byen poste? Ah monchè, misye bon monchè, misye pi byen konn poste monchè. Moun fou misye, monchè. Misye bon, m pap ka rete m avèl. Moun fou misye. Ok, ok patwon. Moun sa yo moun fou yo ye papa. 1 a 0. Ou mèt tande nèg yo ap mache sou lari a la kouzen, moun fou yo ye. Moun fou yo ye. Wi. Pou verite a l moun fou. Ah monchè. 1 a 0. Ok. Ebyen n ap tann yon dezyèm. N ap tann yon lòt nèg k ap pase. Epi verite a fò toujou bay li. Wi monchè, kot verite ye la l ye. Verite fèt pou ou. Oh, zanmi m, sa k ap fèt baz mwen? Koze zantray. Yeah. Monchè depi w vin la ou pa ka di w pa tande n ap fè diskisyon. Depi lè a m tande diskisyon. Monchè se yon konkou m gen avèk misye. N ap poste pou di kiyès ki pi byen konn poste. Poste. Wi. Verite. Verite baz. Kote bagay la ye mete l la zanmi m. Kote bagay la ye, e la m ap lage l. Wi zanmi m. La pou mete. N ap poste. Ok. Mwen avè misye, ki nèg ou wè ki pi byen poste la? Se rèd wi menn. Ah, m te pale w. Non monchè, m te di w sa. Nèg sa yo moun fou yo ye. Ok patwon, mèsi. Pa gen pwoblèm frè m. Ah, ou mèt ale zanmi m, moun fou. Misye bon, misye bon. Ah, moun fou nou ye. Misye bon monchè. Ou mèt ap mache sou wout la la, moun fou nou ye. Kisa w ye kounya? Ah monchè Kael, m pap ka rete nan baz non. Poukisa? Poutèt. Bann nèg monchè, nèg sa yo moun fou yo ye monchè. Poutèt. Nèg sa yo pa gen verite lakay yo monchè. Poutèt verite a yo fou. Ah monchè, nèg sa yo pa gen verite lakay yo. Pale monchè. Pa gen pwoblèm JLS. Yeah. JLS bagay ki rele verite a pa fèt pou JLS menm. M mande l kiyès ki pi konn blo, li di wi li pi konn blo pase m. Men yon verite yo bay, li pa vle dakò, m pi byen konn poste pase l. Bagay ki rele verite a, sa pa fèt pou JLS menm. M konn sa m ap fè pou li. M ap blo l kanmenm. Kòm li di li pi konn blo pase m, mwen m ap blo l pou m wè èske l konn bay verite. M ap pran lari a, fò m wè JLS menm, fò m blo l menm poutèt sa l fè a. Pou JLS aprann konnen lè verite, menm si verite blese, fò l bay verite. Sa k ap fèt? Dat m ap tann ou la. Sa k ap fèt konsa? Ou konnen, m te nan wout la, m t ap. panse w te zanmi konsa. Yon zanmi? Wi. Konnen m jalou anpil cheri, m pa vle w gen de Jalou, bon, ou konnen kiyès ou gen nan men w, ou pa bezwen jalou. Wi. Pa swete sa. Pa swete ou fè m fè jalou. Non, pa gen jalou, non. Ok, cheri. Sa ka rive san m pa fè anyen, m ap mache. Bagay gen lontan li pa fè jan de mache sa yo. Bon mache. Oh! Yes! M pa kwè cheri m ban m verite. Ou kwè nèg sa e pa JLS m wè la? E pa JLS ki. Mwen menm avè w. Kiyès ou panse ki gen plis may ki ka blo yon lòt pi fasil nan lari? Oh, ah monchè Carel, monchè. JLS wi men, nèg lari men, pitit lari men. Sa vle di tout bagay yo se ou ki ka fè. Ah monchè Carel. JLS la, e pa JLS ki kanpe ap bèl ti fanm sa la? M pral blo JLS wi pou m wè èske JLS gen may li ka blo pase m. Pase w tann konsa cheri. Oh, Carel, JLS, sa gen zanmi m? Apa nou? Sa k ap fèt menm? Monchè JLS, m pran nouvèl yo wi. Sa k pase? Lapèn yon gason se pou tout gason. Ok. Yo di m ou t al lopital pou maladi a, dyare a t ap te manke touye w lòtrejou. Yo di m yo ba w konprime, men se konprime yo te fè kèk jou ou pa bwè ki fè maladi a t ap touye w la. Yo menm di m, menm dlo, piga yo bwè nan menm gode avè w, yo ba w ti plat ou, yo ba w ti bann ou, piga moun manje nan menm asyèt avè w, JLS. Bagay la byen fè m mal, JLS. Sa misye ap di konsa la? Bagay la fè m mal, JLS, patou. M pa konnen, yo pou di m. Wo, JLS, tèt chaje vin JLS. Bagay la fè m mal, JLS. Ou pa di m si w te malad. Ebyen nou pap ka kontinye, n ap bay vag. Se pa vre. Non, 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 nou pap ka kontinye. Se pa vre, blòf misye ap bay, bebe. Non, sa pa blòf. Jan n parèt sou a la e blòf. Mesi, bebe. Non, nou pap ka kontinye. Nou bay vag. Gade ou konn. Ki kaka ou fè m la? Sa m fè w? Fè m pèdi fi a, menm. Ou pa sonje ou te di ou pi konn blo pase m? Ah, monchè, pa konsa menm. Ebyen kounya mwen avè w, kiyès ki pi konn blo? Konsa w fè l menm? M pa fè anyen non. Kay, m ap fout cho jodi a. Non, JLS, monchè, ki aksyon, JLS? Ey, ey!